pi gwo pwoblèm, m te ka di w, pi gwo difikilte ke nou rankontre deja, donk se lè nou rive nan yon aktivite, epi nou fin fè foto, epi bon, SD di, m ap krache. Konsèy yon lòt moun ki viv yon bagay ka sove w pi devan. Bonswa tout moun, byenvini nan Vwa Sitwayen. Vwa Sitwayen se yon show ekip Rodnel Design la mete sou pye, se yon fason pou nou ka jwenn bèl konsèy nan men chak grenn moun, nan men chak grenn envite, se yon fason pou nou ka jwenn konsèy pou avni nou ak fason pou nou ta viv an ka ou si nou ta genyen yon difikilte oubyen nou nan menm domèn avèk moun sa yo. Mwen menm se Roseridji Barbara Joseph, jodi a nou genyen yon gwo envite ki pral ban nou kouman l rele. Bonswa Steve. Bonswa, non pa m se Lazarre Steve, e PDG Image Satellite, e pwofesyon m se fotograf e ak kèk lòt aktivite ankò. E donk, Steve se PDG Image Satellite e fotograf. Wi. Èske ou te genyen, m te ka di se konbyen tan Image Satellite sou pye? Bon, jis avan, m ta renmen bay yon ti esplikasyon plis sou sa. Pa gen pwoblèm. E Image Satellite, m te ka di w, aprè gen 2 zan depi la. Ok. N ap fonksyone o nivo de popilasyon an. Donk, avan te gen Image Satellite, te gen Steve Photographie. Donk, nou te gen yon ekip ki te toujou ap travay. Nou son, an nou di m son jèn, m renmen lè jèn parèy an ap fè menm bagay la tou. Donk, nou te gen yon ekip kote se jèn ki fè, malgre dèfwa ou konn jwenn jèn nan pa gen yon bagay l ap fè dirèkteman, men ou pran l, ou pran se ou menm ou ankadre, apre, nou fonksyone. Ok, donk èske ou gentan tèmine lekòl klasik ou? Bon, wi. Se staff zanmi sa yo, èske se pandan w te lekòl oubyen se nan lòt, pandan w t ap swiv kou a ou te jwenn yo epi nou moute Imaj Satelit ansanm? Bon, pa toutafè non. Gen, omwen gen. Pase si m byen, pase m te lekòl e Tchotcho, CFC. Donk, e m fè 2 twazyèm a filo, CFC. Donk, pandan pakou fotograf mwen, donk, m te vin rankontre ansanm avèk yon zanmi, yon zanmi ki nan menm domèn nan tou. Men, an nou di, lavi gen wo, gen ba. Se te toujou nan men, li te konn ap prete materyèl e ki, m pa pè site non l, se Paski. Donk, se yon zanmi m ka di ki vin tounen yon frè. Donk, e m byen kontan tou lefètke lè w wè se yon jèn ki konsi ede w avanse tou. Paske mwen m pa t jwenn konsi sifizaman ankadreman fason mwen menm m konsevwa lòt jèn parèy mwen, pou m pran yo epi nou fè, n avanse. Èske w gen yon modèl nan, tankou yon fotograf ou renmen? Bon, modèl la pa ka lòt ke tèt an m. Paske, e, sa ki konsi plis, e, m te ka di w, ki pi konsi favorab pou mwen menm, se vre, m ka toujou konsi renmen travay yon lòt fotograf ap fè. Men nan tout sa konsi ke w ap fè nan lavi, menm an swa, pa t pou toujou se ou menm ki ankadre tèt ou ankò, ki modèl a tèt ou. Paske w ap leve la demen si Dye vle pou di wi se mwen menm, wi m kapab, wi m ap fè. Ok, donk kòm se ou menm ki modèl tèt ou, kanmenm ou konn rankontre kèk difikilte, se ki pi gwo defi ou rankontre pandan w nan domèn fotografi? Bon, si se pou defi nou rankontre. Ban m pi gwo a. Pi gwo defi ke nou rankontre, se dèfwa, se lè konn si ou fin ale, nou, bon, m kwè tout fotograf, omwen k ap swiv emisyon an, donk y ap gen pou yo konprann sa m di a. Pi gwo pwoblèm, m te ka di w, pi gwo difikilte ke nou rankontre deja, donk se lè nou rive nan yon aktivite, epi nou fin fè foto, epi bon, SD di, m ap crash nan men w. Konplètman, SD a crash, ou pèdi tout sa konsi. Defwa, sa te rive nou, dènye fwa m te sonje se nan yon evènman nou t ale, pa fin raple m non. Men, rive nou rive nan aktivite a, nou fin fè bèl foto, fè bèl bagay, epi pouf, kat memwa a rete crash. Crash, w pa fouti konn kote w ap jwenn, w ap di bon, se de chwa ye. Se swa w te remèt travay, oubyen w remèt lajan. Oblije remèt lajan an. Tan w ap konti jwenn de kritik ou ki konn si destabilize w konplètman. Paske kliyan pa bezwen konnen ke kat memwa te crash, sesi te crash. Ok. M kwè se pi gwo pwoblèm ke nou rankontre. E m ka di se kòm pi gwo pwoblèm nan, men m ka di pi bèl souvni jiska prezan. Jiska prezan. Non, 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 non. M ka di bèl souvni ou jwenn ladann kounya. Ban m sa k te pi bèl la. Bon, sa k pi bèl pou mwen menm, se lè konn si nou fè travay la nan lè. Ok. Nou rive a lè, nou fè l a lè. Donk nou remèt li a lè tou. Epi, kon di pi bèl souvni menm m te ka di w ke m genyen, se lè nou te soti yon bon lè, mwen menm ansanm avèk staff la, nou deplase, nan yon aktivite. Kon si ou deplase ansanm avèk yon ekip ki konn si, ki trè dinamik nan sa fè a. Byen petèt, se de jèn, sa w di w byen talè a, se de jèn ke ou pran, ou mete, menm si yo pa nan domèn nan, men ou ankadre yo, fè yo vin konprann kèk pati, paske nou fè anpil bagay anndan satelit, donk. E lè nou rive, fason ke moun yo resevwa nou an, gentan vin fè ke nou nan yon anbyans kote ke nou chita, nou tout chita sou menm tab, bay blag, bay sa. M kwè se youn nan pi bèl moman konn si m te pase, paske aktivite a t ap fèt nan lekòl jèn. Donk nou rive, nou manje, nou eksetera. Nou enjoy nou. Apre nan aswè, nou rive, nou pete chanpay. Nou tèlman nou kontan ke nou reyisi aktivite a. Sa se yon premye bagay. Donk, dezyèm nan, pou mwen nou tout nou la an frè e an zanmi, n ap pataje tout sa nou gen. Ok. Ou di ke satelit gen anpil bagay, m pa konnen si w ka ban m kèk. Bon! Satelit, anndan satelit w ap jwenn, nou fè foto, videyo 360, enpresyon sou tèmòs, eksetera, tout. Èske nou gen yon lokal espesyal? Bon, wi. Nou gen yon lokal. Lokal nou se rue 21 E, nimewo 37, e donk, depi w rive la, w ap jwenn yon ansèy kanmenm ki make Imaj Satelit Studio Photo. Ok. E Le pli souvan, lè moun konn nan domèn sa yo, yo konn genyen yon, m ka di kliyan, yon kouch kliyan ke yo renmen. Nou menm se avèk ki tip de kliyan nou renmen travay? Bon, si se pou kliyan, nou chaje. Se kiyès nou plis renmen? Nou chaje. Travay pou yo? Donk, M pa ka site di men kiyès. Non, se pa egzakteman pou m di se Mari oubyen se Jan. Men se tankou kalite kliyan an, se. Donk, pou kliyan Oli, nou gen kèk bon kliyan ki, an nou di ki rete sensè anvè nou menm e ki toujou renmen travay yo tou. Egzakteman. Donk, moun sa yo tou, laplipa dè fwa, lè w wè kon si moun nan te jwenn yon sèvis yon premye fwa, li vin tounen. Donk, nou kwè nou gen yon kouch moun. Ok. Donk, m ka di an gwo, kliyan nou renmen travay pou yo, se kliyan ki aksepte, ki renmen travay nou e ki pa regrèt travay nou fè pou yo. Se sa. Ok. E m aprann ke ou se mizisyen tou, pa vre? Wi. Se ki enstriman ou jwe? Bon, m jwe batri e snare osi. Paske m fè pati de fanfa Louis Mercier. Ok. E m kwè nou yon bon kout tan depi nou nan fanfa. Donk, e mizik se dezyèm pati nan mwen menm. Se yon bagay m tèlman renmen anpil. Se pou sa, e m te ka di w pi gwo rèv mwen menm se devni batè Tropicana. Pi gwo rèv mwen. Oh la la. Paske se sa ki konn si, m te ka di w ki dezyèm mwen menm lan swa. Donk m ka di se yon pasyon, mete nan lis pasyon. Wi, an nou di sa. Ok. E donk, kòm ou ta renmen devni yon gwo batè, m ka konprann ke pou pati Tropicana a, men èske tankou se li menm ki prefere w antre yo de a? Wi, se li. Èske w konn bat legliz deja? Wi. Se te legliz m te kòmanse avan. E m toujou konn si ale legliz e m toujou jwe legliz. Donk, akoz de aktivite ke n ap regle yo, dèfwa, ou ka konn si panse w gen tan pou jere yon bagay vrèman pou gentan rive legliz la ou jwe, men pa vrè, pa jwe konplètman. Ok. Donk, ki evènman ou plis renmen kouvri? Èske se maryaj, komèsyal, kiyès nan yo egzakteman ou plis renmen kouvri? Bon, pou mwen menm an swa, se plis aktivite e festivite. Bon, an nou di, e Yon ti jan chak. Yon ti kal nan chak? Non. Yon ti kal nan chak. Non, m plis renmen fè foto tankou nan pwogram. Lè m ale nan pwogram. Ok. Toujou gen anpil pwogram m patisipe nan yo, fè de bèl shoot, pase dèfwa an mwen menm se sa mwen plis renmen fè. Se ale nan pwogram, fè foto. Men apre rès yo yon ti kal nan chak. Menm jan w sot di talè. Ok. Èske w pran plezi nan admire lanati, donk fè foto pou nati la san se pa yon pwogram? Wi. Wi. Sa li, se yon bagay m renmen tou. Sa li m te bliye di, men se yon bagay m renmen. Ok. E se ki objektif ou genyen pou avni antanke fotograf? Bon. Objektif mwen m ka di se travay pou eseye chanje sistèm nan. Paske dèfwa, byen petèt mwen sèl ka pa kab fè l. Paske objektif yo lou. Trè lou. Si se pou objektif nou plen. Men objektif nou vize menm se bat pou fè nan sektè kote m ye a. Vin, nou konn si nou kolabore, nou montre ke, dèfwa, bon nou di, wi nou kolabore, nou vin fè ke sistèm nan pa sèlman konn si demontre vin peye lajan, epi pa konn si, an nou di ankadre travay fotograf yo. Paske se yon bagay m wè konn si anpil nan majorite dè moun toujou ap minimize, toujou lè fotograf ap fè yon travay oubyen fason lè y vini, moun nan toujou souzestime moun atravè materyèl ke li deplase ansanm avè l. San pou otan, li ka rive deplase ansanm avèk yon flash, yon kamera, ki ba w pi bon solisyon pase yon moun ki te vin ak 50 mil koze. Se menm jan tou ka vin ak 50 mil koze, ou pa remèt anyen tou. Donk, objektif la menm, se travay, vize wo, pou konti eseye chanje sistèm, an nou di, fason ke nou fè foto yo, pou nou eseye chanje sistèm nan, pou nou vin etabli yon sistèm konti kote yonn ede lòt. Paske dèfwa, fotograf yo, se tankou, yo pa fè menm sèvis la menm. Tèlman gen ti yin yang, ti bèy, ti mode, non. Vin tankou gen yon konkirans? Yon konkirans, se sa. Sa vle di, si li menm, i wè w nan yon nivo, ou nan yon lòt, li p ap konn si li vle kolabore ansanm avè w vrèman. Paske l ap difisil an swa. M jwenn sa plizyè fwa. Ok. Pa paske mwen se satelit, non, tout kote. Bon, pa mwen jeneralman ki satelit, nou se satelit. Men, jeneralman pou konn si, pou le fèt ke i konnen mwen, si nan menm i pa pwoblèm, men lòt la li, sa vle di mwen m ka gate i, lòt la li ki ka byen pran swen li, mande prete, i p ap dakò. Donk, dèfwa, m pa di non, paske materyèl yo konn chè, vrèman. M pa di non pou yon fotograf pa prete yon lòt fotograf yon materyèl. Men se konn kijan w ap konsève. Se sa ki vin rann, e dèfwa tou, e pa paske li pa te ka prete w li, non. Men se gade l ap gade travay la aprè li fè ansanm avè l la. M ka di konsa, nan mond fotografi a, yon moun ki fotograf kanmenm ap konnen fason pou li pran swen materyèl, paske non sèlman li konnen li vann chè, e li konnen ke pafwa sa li jwenn nan, li ka bezwen menm mak la, li ka difisil oubyen fason, kanmenm si li te mande prete, li vin jwenn prete, kanmenm l ap bon jan pou jere sa kanmenm. Dèfwa, an nou di, m pa fin kont yon moun ki pa aksepte prete yon moun materyèl non. Paske lè w vin ap gade, moun nan ka pa ka, m te ka di w, Achte. Achte, e pa sèl, non sèlman achte, tankou prezève vrèman. Gen moun ki egoyis nan sans sa. Ou ka fin prete li la, epi bon, apre ou tande, yo, m te lage tèl kote, m te si, se la. Epi pou li menm, li panse li te byen prezève, epi poutan se kraze l ap kraze. Tout sa. M konprann. Donk, èske ou genyen yon nouvo pwojè oubyen kèk bagay ki an kou oubyen kèk mwa ou plis renmen nan, sitou nan mond fotografi a? Bon, atchey! Si se pou mwa nou renmen, soti mwa avril pou rive mwa me, epòk kominyon, nou pa ka pa renmen antanke fotograf. Donk, pwojè ke nou, bon, m te ka di nou gen pou prèske ane a, se yon fwa ke nou gen pou nou, kòmsi, m te ka di w fè, ki se fwa gastwonomik, Satelit. Donk, n ap fè premye 2 me. Apre sa, rès pwojè yo, li, n ap travay sou yo. Paske m pa ka tou kouri di w men ki pwojè, epi apre nou pa reyalize. Men lòt pwojè yo la, yo ekri, n ap travay sou yo. Ok, donk m swete tout pwojè yo reyalize. Pa sèlman ekri yo sou papye, men m ka di fè yo plis konkrè. Wi. E si w ta genyen de mo, men avan de mo, de sa w viv, de, m ka di, pakou w, si w t ap ka defini lavi, se kouman w t ap defini l? Mal byen. Mal byen. Ou ka di m pi plis? Fè yon gwo elaborasyon sou. Non, ou ka ban m rezime a. Rezime. Bon, soti isi pou rive la, pa se yon bagay ki trè di. Nou pase, nou veki, e nou poko fin reyisi nèt non, men nou reyisi. Pase pakou an se yon pakou ki tèlman long, kote ou jwenn anpil moun, sa nou te ansanm ki vin lage, vin pran kou pasi pala. Donk, sa vin fè dèfwa menm nan lanmou, li difisil pou w tonbe damou lòt moun pandan w konnen w te pran yon kou deja. Genlè kè w te brize. Non, pito li te brize, m ta konprann. Genlè li fann nèt. Li fann nèt, kraze mil mòso, depatcha. Depatcha. Kòm le pli souvan yo toujou di l ap ranje, men fon ti tann, l ap ranje. Bon, m pa ka di m pran kou vrèman. Se jis pou rigole. Ah, ok. Pran kou, non, lesansyèl toujou konn ti konseye yon jèn pa egzanp. Konsèy yon lòt moun ki viv yon bagay ka sove w pi devan. Ah wi. Donk, dèfwa, gen moun ka viv, yo pa atann a anyen. Yo pa gen objektif. Yo pa konn si gen objektif vrèman. Mwen, m te mèt fè 50 an nan yon relasyon ansanm avè w, m toujou gen yon bagay m sere pou demen. Paske w ka leve yon bon maten la epi w di, bon, mwen m bat zèl an, m ale. Konn si moun nan vin konn la, ou kite, se moun sa ki te sèl espwa w, epi bon, tout rèv brize. Ou vle fè m konprann, m pa konnen, men w vle fè m konprann se toujou gen youn anba, an ka ou. An ka ou, ou pa janm konnen. An ka ou, Donk, kòmsi si m ka di chak moun gen vi yo, donk chak moun diferan, donk mwen menm jan m wè la ou p ap ka wè konsa, men e m pa ka kont ou si w gen youn nan background. Non, e pa yon kou m sere nan background nan, non. Se pa yon kou m sere, non. Se yon moun ou sere, an ka ou. Non, m pa sere, mezanmi, m pa di bagay konsa. Pou m sere yon moun, sere yon moun, pou se yon moun, pandansetan ou gon moun ou ansanm avè l. Non, ou jis prepare pou se, paske ou mete konsa, l ap prale, l ap rete. Ok. Ou mete l konsa. Men ki, l ap prale a plis wo ke l ap rete a. Paske dèfwa, ou pa konnen sa k nan kè a moun nan vrèman. Jodi a li ka leve, li wè se wi li vle, demen, l ap gade la kon lòt. Li trip sou ou. Sanble wè m wè jan w ap vle fè dlo. Non. Depi w sou wè m kriye kay gang gang. E donk, wi, pafwa le pli souvan, donk, relasyon yo vrèman, ou pa janm fin sur, men konsa tou m ka di ke sa ki nan moun nan, pa, m ka di depi w kòmanse ap doute, i ka la, i ka pa la, la pral vin fè tankou ou p ap fin ba w a 100 pou 100. Bon. Ou konprann? Konprann sa m vle di w la? Wi, m konprann. Men, se pa paske w pa livre w a 100 pou 100 avèk moun nan. Donk, mwen m se yon moun m toujou ap viv konsa menm. Se pa doute m doute de moun nan. Paske, jiskaprezan m ka di w, wi, m gon moun nan vi m ki konplete m. Ki vin, kòmsi m te ka di w, ki vin pouse m vin fè plis bagay toujou, gras atravè konsèy e motivasyon. Moun nan ka ba w konsèy la sanzavwa menm li pa pale ansanm avè w, yon senp aksyon. Donk m ka di w wi moun sa, m p ap site non l. Men, li konplete. Fè rezèv. Wi, nou fè rezèv. Nou di rezèv. Donk, si w t ap genyen yon konsèy ou t ap kite pou jèn yo, se te ki konsèy li t ap ye? Bon, konsèy m te ka kite pou yon jèn, se pa dekouraje ak lavi, epi toujou mete w fokis sou travay ke w gen pou fè. Malgre konn si pa konn si di wi, ou konn travay ladan, men toujou, mwen m konseye tout jèn, e m ap konseye tout jèn k ap gade emisyon an, se pou yo chèche yon bagay pou yo fè. Paske sosyete a pa p rete, l ap chita gade w ki pa fè anyen. Se toujou konsa w toujou tande Ti Mari gen pa vle wè Jan Pyè, paske li wè Jan Pyè ap byen mennen, tandiske Jan Pyè li ki aksepte imilye tèt li. Li mete pyè li deyò pou li viv. Pandan Ti Mari li se monte machin vire tounen ki p ap rezoud anyen pou li. Donk konsèy mwen se travay epi renmen chèche yon metye pou nou fè. Pa di se sèlman se fotograf la pou nou aprann. Si nou renmen l, wi vini ladan men n ap kouri pi devan. Lè materyèl yo kòmanse ap monte la o, w ap difisil. Men, m ta sigjere chak jèn menm an swa, chèche yon travay pou yo fè. Chèche yon travay pou yo fè, pa rete chita gade, se yon fason pou yo ka rive kote yo anvi rive a. E donk, se te yon plezi paske nou te genyen Steve avèk nou ki se PDG Imaj Satelit. E nou di tout moun ki t ap gade videyo sa, donk si w te rive nan fen an, se paske sa te enterese w. Kontinye gade, pataje, like, kòmante. Se te Vwa Sitwayen. Mèsi tout moun.